Bonjou, bonswa tout moun. Depi nou tande vwa sa, nou gentan konn kiyès ki la. Ok, byenvini sou chanèl Cindy Hair 24 a. Chanèl manman, chanèl k ap montre w jan pou fè cheve pitit ou, chanèl k ap montre w jan pou mete grèf ou nan tèt ou, chanèl k ap montre w jan pou fè locks, kwochè et d'autres. So, ok, jodi a mwen vin moutre nou yon lòt penyen, yon lòt fòm penyen. Mwen konnen ke mwen te moutre nou, m kwè m ke te moutre nou yon penyen konsa deja, but jodi a mwen vin moutre nou yon lòt fason ke nou ka fè l nan tèt granmoun yo. So, sa n ap gade a la, se mwen menm k ap kòmanse penyen penyen an, epi m ap sèlman, m t ap sèlman kòmanse avèk cheve moun nan, epi apre sa w ajoute alonj lan. So, lè konsa, l ap parèt pi bèl, tankou anba ap parèt natirèl. So, m pa t fin moutre nou tout pwosesis la, epi kounye a la, se kounye a m ap trese dènye très la. So, rete gade avè m carefully, and then n ap konprann jan pou nou fè li, epi n ap ka fè l si n al eseye fè l nan tèt yon moun. Èske n ap gade byen? Nou wè sa m ap fè a? Jis gade avè m. Ok, so alonj lan pa ale, m pase alonj lan se vre, men alonj lan pa ale ansanm avèk sa mwen ranmase a. Pa kont, m kite l deyò epi apre sa mwen pran l ankò. Se konsa m fè l. So sèlman gade epi n ap ka fè li. So se yon medium, sa pa twò piti, epi yon ti moman w ap fini. Kisa m fè nan anba? M fè de ranje ti très nan anba, epi lè m fini m fè yon ranje ti kouri, epi kòm lè m fini, m fè one, two, yon ranje ti kouri nan devan, m sèlman separe l an de, epi se konsa mwen fè li. Paske gen anpil moun se konsa yo renmen l. So se konsa li te mande, se konsa m fè l. Ok. So sa m ap pase nan cheve a la, se yon ti bagay yo rele edge control. Ti bagay pou pare cheve a. Tankou li fè men yon ti jan grese, kòmsi lè pou dwat ou ta sèk, epi ou pase l. Epi si moun nan gen cheve tou. Tankou kliyan sa m t ap penyen an, like, cheve l swa, li te pase cheve l, so l ap ede cheve a rete ansanm. Tankou gen cheve ki gaye, kòmsi w ap trese très la. E mwen m pa renmen lè m ap penyen yon tèt kòmsi pou cheve a pase anlè. Non, cheve a sipoze pase anba pou très la ka fè plis jou. Konsa tèt moun nan ap dire plis. Se sa k fè ou konn wè gen de tèt moun yo ki fè 1 mwa, 3 mwa, 4 mwa, se sa k fè sa, paske cheve a pase anba. So tèt moun nan pa, pwent cheve moun nan pa janm lèd. Olye pou li ta lèd, se anba, like, anba ap monte. Lè cheve moun nan kòmanse gen jou, epi anba ap monte, men tèt la toujou rete bèl. Ok? So, jis gade ansanm avè m, epi n ap wè. Èske nou wè? So, sa fè m ap pran l konsa, m ap make sure ke nou byen wè. Cheve a, li pase anba. Pa kont, mwen menm m konn fè l deja, mwen fè l rapid. Men ti tan sa m pran la, se pou m ka moutre nou ke, nou wè, m ajoute, m fè ti ajoute yon ti bagay nan li, epi w kontinye. Ou ka ajoute tankou si w bezwen longè a, mwen fè yon ti ajoute ankò. Epi m kontinye ansanm avè l. Se toujou menm bagay yo. Ou make sure w pase cheve anba. Wè la m ale pi vit nan pwent lan. Pou sa nou konnen, paske pa gen cheve ankò nan pwent la. Cheve moun nan pa rive longè sa. Kounye a mwen gentan fin penyen penyen an. Kounye a m ap clean. Nou wè, li pa t piti. Li pa t piti, guys. Li te vrèman gwo. So, kounye a m ap clean. Epi apre sa, m ka bay dlo cho. So, se sa m ap fè la. M ap bay dlo cho a. M ap bay dlo cho a. So, se sa l te mande. M ap espere ke li renmen l kanmenm, paske se sa li te mande, paske li pa ka chita anpil. Gen moun ki pa ka chita anpil, se pa tout moun ou ka bay li. Ou ka fè cheve li jan kòmsi piti. So, m panse ke se tout sa m te genyen pou nou. Jis gade penyen epi n ap konnen kòman pou nou fè li. M panse nou ka yon pwofesyonèl kounye a, paske m toujou montre nou jan pou nou fè yo. So, se tout sa m kwè m te genyen pou nou. M ap wè nou nan yon lòt pwochèn videyo. So, Kontinye share videyo yo, kontinye abòne, m ap vini avèk plis bagay pou nou. Mèsi anpil ak tout moun ki toujou gade videyo m yo. Fè m konnen anba kòmantè la si ou te renmen videyo sa. E ou ka di m tou ki penyen ou vle m pote pou ou next. Sa pa gen pwoblèm ansanm avè m. Nou ka fè penyen an epi mwen filme l epi mwen mete l nan YouTube pou ou menm pou ka wè li. Nou wè, so fè m konnen si nou te renmen penyen an, kòman sa te ye pou nou, kòman penyen an te rive sou nou. Bye bye!